Bonjou e byenvni. Jodi a nou tounen pou n vin pale w de Mizik King. Anpil moun t ap mande enfòmasyon kòman yo kapab fè kòb sou Mizik King. Yo pa konprann fonksyonman Mizik King, kijan l fonksyone, kijan pou yo fè lajan reyèlman sou Mizik King. Jodi a se sa n vin pale, nou vin ba w esplikasyon yon lòt jan, kote ke w ap konprann, n ap montre w kòman pou upload videyo, n ap montre w tou kòman tou ou kapab fè lajan, kòman pou pataje pou fè lajan, kòman ou kapab retire lajan e ki mòd de pèyman ke ou ka chwazi pou fè lajan sou Mizik King. Sa se story. Sa se story, pandan w ap gad story, w ap gad story atis yo mete, w ap gade story itilizatè yo menm yo mete. Pandan w ap gade, ou fin gade yo story sa yo la, epi ou klike sou, ok, pandan w fin gade story an, ou klike sou li video. Kote w ale nan li video a, epi l ap voye w sou video atis lan te fè postè a, epi yon fwa ke ou parèt, kounye a la w ap gade video a, epi y ap ba w pwen. Ou konprann? Yon fwa ke ou fin gade videyo a, y ap ba w pwen. Sa k fè pwen pa m nan pa moute la, se sa k fè mwen pa konekte. M pral montre w kòman pou konekte, kòman pou kreye yon kont, e kòman tou pou envite yon moun vin sou link ou pou kapab fè lajan. Ann ale! N ap pati sou home page lan pou nou kapab fè premye pa pou kapab byen konprann. La a nou sou home page sit lan, n ap wè la se story e atis yo. Pati sa se story, sa se videyo atis yo poste, kòm nou ka wè l la. Lè w moute sou sit lan pou la premyè fwa, l ap parèt pou ou kòmsa. Ok, w ap gen ti bouton sa a ki anlè a la, ok, ki se yon bouton, ti bouton nwa nou wè a la, ki pèmèt ke ou kapab anrejistre oubyen ou kapab tou konekte si ou deja yon itilizatè sou Mizik King. Ann kontinye. Kote ti bouton wouj sa ye anba ki tankou ti klòch lan, se pou w kapab abòne avèk sit lan. Y ap di w men kilè gen yon nonb de pwen ki volimine pou w kapab moute klike. Y ap di w men yon pwen pou w al fè, pou w ap klike. Y ap di w men kisa pou w fè. Pa egzanp, yon piblisite moute, yo di w konsa, download aplikasyon sa. Ok, pa egzanp, yon jwèt, yo di w telechaje jwèt sa. Yon fwa ke w telechaje jwèt lan, yo ba w pwen. Yon fwa ke yo di w men videyo sa, gade l, yon fwa ke w gade l, yo ba w pwen. Yon fwa ke yo di w men sit sa, moute sou li w gade l, yo ba w pwen. Men fòk w konprann byen. Si yo ba w yon aplikasyon pou w telechaje l, ou klike sou li, ou pa telechaje l, y ap repran pwen ankò paske w pa telechaje aplikasyon an. Si yo ba w yon pwen paske yo di w gade yon videyo, ou pa gade l, y ap repran pwen ankò. Sa vle di si yo di w gade yon videyo pandan yon nonb de tan, ou sipoze gade l pandan yon nonb de tan avan ke ou sòti sou videyo a. Se pa sa, menm pwen yo te gentan ba ou a, y ap retire l, e lè y ap retire, y ap retire doub paske ou fè fwod sou sit lan. Fòk nou konprann byen e aprann byen pou nou kapab fè bagay la byen. Nou pati pou nimewo 2 a, m pral montre w kòman ou kapab fè pou kreye yon kont sou Mizik King. Kòman pou kreye yon kont? W ap klike sou ti bouton sa a, ok, ki ni ti bouton nwa an ki anlè a la. Yon fwa ke w klike sou li, ti pop-up sa ap moute konsa. Men ni pop-up la moute, ou ka gen de fason ou ka konekte. Premyèman, ou ka konekte avèk Facebook epi Google. Konsa tou, ou ka ekri, mete email ou, epi modpas ou te mete sou Mizik King nan pou konekte. Sa se lè w ap konekte. Men si w poko gen kont, ou ka konekte tou avèk Facebook la. Si w poko gen kont, wi, ou ka konekte avèk Facebook lan, e anplis tou, ou ka konekte avèk Google la. Men, lefèt ke ou pako gen kont, ou p ap ka konekte avèk twazyèm opsyon an ki anba. Fòk ou gen yon kont pou konekte avèk twazyèm opsyon an ki anba. Mwen pral montre w kòman pou konekte. Avan tou, ban m montre kòman pou kreye yon kont. Pou kreye yon kont, li trè fasil. W ap klike sou ti tèks wouj lan la ki make registrarse an, sa vle di la, navigatè m nan li menm li an espanyòl paske mwen m ap viv an Repiblik Dominikèn. La, navigatè li an espanyòl otomatik. E sa n ap swiv se yon trè bon sit, trè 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 byen. Li tradui sit lan pou ou otomatik nan peyi ke w ye a. Mwen m pral chanje lang lan, m p ap chwazi espanyòl, etan done ke m pa fil espanyòl lan, m pral mete l nan lang kote ke nou tout ka konprann, fransè. Oubyen tou, ou kapab chwazi kreyòl. Pou n fè sa, nou prale nan footer. Ok? Donk kote nou make nan footer lan, n ap pral make select language. Ready? Select language. Ok? Nan footer sit lan, epi n ap pral make punto, ki se pwen an espanyòl, epi contáctenos, sa vle di se kontak an espanyòl. Epi n ap klike select, ok? Epi n ap chwazi lang lan, pa egzanp, mwen menm m chwazi Haitian Creole. E m di effectuer. Wè, aprè tèks lan, sit lan li menm, nous aimerions, ok, ok, la, sit lan li menm rapid vit, li pral tradui an kreyòl. Ok, ann swiv pou n wè sit lan tradui an kreyòl. Nou prale. Ok, yon fwa ke n fin chwazi konsa, nou prale, nou prale, n ap klike sou ti bouton pop-up la ankò. Ok, si n ap gade, n ap wè, n ap wè, make point de vue. Si n ap gade point de vue anba la, n ap wè point de vue, on ka vòt yo, wè li gentan ekri sit lan nan kreyòl, epi l di rapò, pataje gentan an kreyòl, epi navige ak jere vòt ou yo nan paj pwofil manm ou an. Sa vle di, pwen 1 ka pwen, li gentan sit lan li menm, li gentan tradui an kreyòl. Nota bene, se pa tout sit lan konplètman k ap tradui an kreyòl. Yon bagay ke moun nan li menm li chwazi ekri pèsonèlman, yo p ap tradui l paske se yon bagay moun nan li menm li chwazi. Pa egzanp, yon tit mizik, li pa gen dwa pou l chaje. Yon non itilizatè, li pa gen dwa pou l chanje nan yon lòt lang whatever fason ke li ye a. Ann ale, n ap klike sou koneksyon. Si n klike sou koneksyon, n ap wè l make oswa, wè, ouvri sesyon an avèk rezo sosyal Facebook, Google, oswa avèk non itilizatè. N ap wè li gentan an kreyòl. Pou moun ki pa twò byen konprann lang, lè yo wè sit la an anglè, ou kapab chanje lang lan pou mete l nan lang ou pi renmen lan. Kòman kreye yon kont? N ap klike sou enskri ki anba la. Ok. Yon fwa n klike sou enskri, l ap voye nou sou paj enskripsyon an. Paj enskripsyon an prezante konsa. Ou kapab enskri avèk Facebook, wè la make enskri nan rezo sosyal ou, Facebook, Google, oswa enskri ak imèl ou. Ok, enskripsyon an senp epi rapid. Ranpli se fòmilè se bouton an, account, etc. Nou konnen lang kreyòl la li menm ki pa twò konfòm, sa vle di e pa tout bagay ki nèt entènèt la li menm li tradui a 100 pou 100 an kreyòl. Kouman sa di, se yon lang ki manke avanse nan sistèm teknoloji an, konnen akoz de sa k ap pase an Ayiti, pa gen yon teknoloji ki vrèman avanse, sa vin koz ke nou pa rive a 100 pou 100 gen lang nou an ki tradui sou entènèt la. Men pa kont, sit lan mete l, se trè byen sa, nou montre kreyòl la li menm li an valè, whatever, kote li ye a li an valè, men sit sa a ki Music King li mete l an valè plis, e sa k fè tou yo asèpte Ayiti kòm mod de pèyman. M vrèman apresye sa, n ap kontinye. Nou gen la enfòmasyon sou kont lan. W ap mete non ki obligatwa, sa se non ki pral parèt. Pa egzanp, mwen mete Mayko, ou mete Mayko kòm non obligatwa. Epi adrès imel ou a, se sa adrès imel ou ka mete, mayko@gmail.com. Sa se adrès imel la, ou menm ou pral konnen èske adrès imel sa li menm li valab. Fòk ou se yon vrè adrès imel e fòk se pa yon fake. Si se yon fake li ye, ou pral gen difikilte lè pou resevwa pèyman ou an. N ap kontinye. Lè w ap chwazi yon modpas, epi w ap konfime modpas lan, pa egzanp, men modpas ou mete a, pa egzanp, ou mete Toto, epi ou met la ankò, ou mete Toto pou konfime modpas lan, epi la enfòmasyon sou pwofil ou a, la, je suis un artiste, oubyen mwen se yon atis, e k ap evolye bò kote Ayiti, epi, oubyen, poukwa pa Lafrans, Etazini, Repiblik Dominikèn, eksetera, era. Epi la nou gen enfòmasyon nan lòg deskripsyon an, sètadi w ap dekri tèt ou, pale de ou an kèlke mo. Yon fwa ke w fini, w ap klike sou terminer l'inscription. Konsa tou, si w pa vle enfòmasyon ke w mete yo piblik, ou ka modifye. Si n ap gade la, sa se atis ki apèn online, sa se moun ki apèn online, ki gen 5 minit depi yo te la, e ki t ap navige, e k ap fè pwen, e k ap pataje, moun ki nan top tou, se de moun ki nan top. Ok, yon fwa ke n fin enskri, nou prale n ap klike sou pop-up la, nou prale sou login. Mwen m ap login konsa, m ap ekri, ann ale. N ap mete adrès email nou. Yon fwa ke m mete adrès email ou, n ap mete modpas mwen. Epi nou di se souvenir de moi, epi nou di se konekte. Ok? An kreyòl. Si n ap wè sit la toujou an kreyòl. Ok? I'm sorry, koneksyon an pa fèt. Gwalda. Microprod, a commercial@gmail.com, epi nou mete modpas lan. Bon, ki pou nou pase la, n ap chanje la aprè, e pou evite ke tout moun malveyan ki ta vle fè yon pran pa m yo pou yo mete sou pa yo. Ok, si n ap wè la, m konekte e m gen badge, w ap wè l make la, mwen ganye yon badge. N ap gade, ou touche yon badge. Wè li? Ou touche yon badge. W ap wè la, l tradui rapid vit an kreyòl. Li pran ti tan pou l tradui an kreyòl, se paske sistèm lang ke n ap itilize a, li pa twò hot nan teknoloji an, e sa fè m gen di, Ayiti li menm ki gen yon fay teknoloji ke gouvènman peyi nou an li menm ta sipoze rezoud sa, malerezman, e ki pa, m te kab di, ki pa an valè an Ayiti, koz teknoloji se yon bagay k ap fè raj nan mond lan, e malerezman Ayiti, nou toujou gen difikilte avèk sa ki rele entènèt nan peyi nou, m pa bezwen di w sa ki vizavi teknoloji. La se tout badge m genyen, ok. Sa se pwen monnen pou antre, sa se pwen yo ban m pou m antre, monnen pou antre, 10 pwen, epi pwen pou vizit, ok, sa vle di pwen mwen fè pou vizit sit lan jodi an, 5 pwen. Sa vle di yo ban m pwen paske mwen konekte, yo ban m pwen paske mwen antre. Paske mwen konekte, yo ban m pwen, e yo ban m pwen tou paske mwen vizitè sit lan jodi a. Kijan l fonksyone? Yon fwa ke la m konekte, nou ka gade sou pwofil mwen la, n ap wè mwen genyen 45 743 pyès monnen. Sa vle di mwen genyen, ankò yon fwa, 45 743 pyès monnen. Ok? Kòman m kapab fè pwen? Se premye bagay ou dwe konnen. Kijan m kapab poste yon videyo? Se dezyèm bagay ou dwe konnen. Wè la, yo ban mwen 10 pwen pou m gade videyo sa pandan 60 segonn. Wendy. Ok? M klike sou Wendy. Pou evite copyright, m pap gade l, m mèt pèdi pwen an, m pap gade l. Men yon fwa ke w klike sou Wendy, ou gen pou play Wendy. Epi w ap kontwole la. Ok, ban m met videyo a sou silans. Ok, videyo a sou silans. N ap gade, si n ap gade la, n ap wè kote ki make k ap konte a la. N ap tann videyo a rive sou 60 segond la won. Yon fwa ke li rive sou 60 segond lan, epi biw, n ap fème pou n al gade yon lòt videyo, pou n al fè yon lòt pwen. Pa ko ale. Èske se sèlman lè m gad videyo a m fè pwen an? Non. Wè lè m fin gad videyo a, M gen pou m pataje video. Aprè video sa li gen 414 moun ki pataje l e li gen 5000 view prèske 600 mil view, 6000, prèske 6000 view. Li gen 63 kòmantè e li gen 1000 moun ki vote. Ok. Lè w vote, yo ba w pwen, ou klike, yo ba w pwen, pwen an poko ap moute kounya. Kounya sistèm nan ap analize èske se yon bon vòt, èske l pa yon fake vòt. Kounya la, n ap klike sou pataj. Pa egzanp, m ap pataje l sou Twitter. M klike sou pataje sou Twitter. Ok. Ok. M pataje sou Twitter. Ok. Wè la, m pataje sou Twitter. Lè m fin pataje, yo di w, félicitations, continuez à partager pour avoir plus de points. Dakò? La, yo ban m pwen paske mwen pataje l. Plis ou pataje, se plis ou ogmante pwen. Epi chak itilizatè ki klike sou li, sou link ou pataje an, ou resevwa doub pwen an. Kontinye pataje e swiv nou sou rezo sosyo yo. Tande byen! Lè w pataje yon atik, pa egzanp, ou pataje yon videyo, ou pran link lan ou pataje l. Si w pataje l bay 100 moun, chak 100 moun sa yo ki klike sou link sa ou pataje l lan, yo ba w pwen. E menm pataje poutèt ou pataje l la, menm lè pa gon grenn moun ki moute sou li, poutèt yo pataje l la, yo ba w pwen. M pral moutre w sa la. Menm lè pa gon grenn moun ki moute sou li, poutèt ou pataje l la, yo ba w pwen. E si toutfwa, nan 100 moun sa ou pataje l la, yo moute sou li, nan 100 moun sa ou pataje l la, yo moute sou link ou an, yo ba w pwen. E si moun sa a rive enskri sou link ou an, yo ba w 500 pwen. Èske w konprann byen sa m ap di nou la? Ann swiv. Pa egzanp, m la m fin pataje l, epi m follow yo sou Twitter, epi m follow yo sou YouTube. La yo redouble pwen m nan ankò. Yon fwa ke m follow. La m fini. Kounye a la m vote. Twazyèm fason m pral ka ganye pwen ankò nan menm videyo sa la, m pral lese yon kòmantè. Pou m fè yon kòmantè, li senp, n ap desann la, nou prale nan kòmantè, epi n ap ekri yon kòmantè ki va Wendy li ye papa. Wendy li ye. Bon bagay. Ok, yon fwa m fè kòmantè sa la, m pibliye kòmantè a, nou pral swiv pou n wè kòman pwen yo pral moute len dèyè lòt la, m ranpli pwen m nan nòmal. Wè la, m fè kòmantè, sa se kòmantè a, se Wendy li ye papa. Ok, kisa, règ nimewo 1, yon fwa ke w fin gad videyo a, pandan videyo a ap pase, w ap pwofite tan sa pou vote, pandan videyo a ap pase, w ap pwofite tan sa tou pou pataje l, Lè w fin pataje l, w ap pwofite tan sa tou pou vote. Apre tou, w ap pwofite pou lese yon kòmantè. Kounye a, ann gade konbyen pwen ke n fè pandan ti videyo nou gade a, paske nou kòmante l la, paske nou pataje l la, e paske nou like li an. Ann gade konbyen pwen nou fè. N ap aktyalize paj lan. Kounye a, sistèm nan pral di men konbyen pwen ke ou ganye. Ann swiv. La nou aktyalize paj la, n ap wè, yo ban m 1 pwen paske m vote. Yo ban mwen tou 3 pwen paske m pataje e yo ban m 2 pwen paske m kòmante videyo a. Èske n konprann byen? Yo te gentan ban m 60, yo te gentan ban m pwen paske m te gade l la deja. Kounye a se pwen paske m vote a avèk pwen paske m pataje l lan ki yo ban mwen. Ann swiv. Kounye a la, sa ki pi modòp lan, lè w gade yon story tou, yo ba w pwen. Lè w pataje, se lè sa w fè plis pwen paske non sèlman moun ki moute sou link ou an fè pwen, epi moun sa a tou, lè li enskri, ou fè pwen. Pa egzanp, m pral mete link lan nan deskripsyon videyo sa pou ou, m ap mete link sit lan nan deskripsyon videyo sa pou ou. Konsa, lè w moute sou li, w ap kapab wè kòman ou kapab ban mwen yon chans tou mwen menm pou m fè pwen. E si w enskri sou link mwen an, se ap yon plezi pou mwen tou, konsa tou pwen m nan ap ogmante e se ap yon fason w ap kapab sipòte m paske mwen pataje videyo sa ansanm avèk ou. Ann ale, kòman w kapab upload yon videyo? Pou upload yon videyo li trè senp, w ap klike sou ti bouton wouj sa ki gen sin kwa nan mitan l lan. Yon fwa ke w klike sou li, ou pral sou YouTube, w ap kopye yon link videyo YouTube. Tande byen. Ou pral sou YouTube, w ap kopye yon link videyo YouTube. Epi w ap kole l la. Ban mwen, ban m fè yon egzanp, ban m fè yon egzanp trè senp pou ou. Ban m gentan fè yon egzanp, ban m gentan kouri al pran pa egzanp, ban m moute sou YouTube. Ban m moute sou YouTube. Men pa bliye yo pa dakò okenn lòt videyo, ok, sa se pwen m gentan fè toujou. Yon moun ki moute sou link mwen avèk moun ki gentan kòmante. Ok. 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 Pa egzanp. Pa bliye peze ti bagay sa pou asepte notifikasyon sa pou kapab antre kòb chak lè yo voye notifikasyon. Pa egzanp, m kopye, m kopye URL videyo sa, ok. Nou prale kounya. M pral montre w kòman pou upload byen. W ap klike sou ti bouton wouj sa, ok, ti bouton wouj sa, wè la yo di m bienvenue paske mwen abòne avèk sit lan kounya, chak lè gen yon pwen, y ap voye l pou mwen. Ti bouton wouj sa ki gen sin kwa nan mitan l lan, n ap peze l. Lè n fin peze l, kounya n ap klike sou Paste link. N ap kole link YouTube lan la, link videyo mizik YouTube nou te pran. Pa bliye yo dakò sèlman videyo mizik. Yo pa dakò okenn lòt videyo ki pa gen rapò a mizik paske se yon sit streaming videyo mizik ke li ye. Si w poste yon bagay ki pa gen rapò avèk kominote a, y ap siprime l e w ap pèdi doub pwen an. Fè atansyon avèk sa w ap poste. M egal. Ok, egal ki fin ki vle di kole, ou di 1 an 1, sa vle di pasyante, pwosesis dosye a ki toujou an kreyòl, sit mwen toujou an kreyòl la fè, ok. La, li tèmine. Yon fwa ke m pran link lan, li mete tit lan pou otomatik, li mete videyo a pou otomatik, se yon trè bon sit, trè fasil. Li mete cover a pou ou otomatik, w ap sèlman rete pou chwazi ki kategori mizik video a ye. Èske se klasik, konpa, dans mizik, dembow, tanbou, ok. Mwen se kòm etan done se yon rap li ye, nou prale nan kategori rap. Si se hip hop, n ap mete hip hop. Si se yon lirik tou, w ap mete lirik, e si se pop, n ap mete pop, si se R&B, n ap, nou menm chwazi rap, epi n di ok. La, mwen dakò ak tèm ak kondisyon yo. Sa vle di, si ou asepte li tèm ak kondisyon pou upload videyo, w ap kòche sa, epi w ap soumèt videyo a. Nota bene, lè w soumèt videyo a, se pa kounye a l ap upload. Yon manm oubyen yon administratè sou sit lan pral egzamine pou l wè èske videyo ou a, li menm li an règ avèk kominote a, èske videyo ou a nòmal pou l ale sou sit lan. Si videyo a pa an règ, y ap siprime l e w ap pèdi doub pwen an. E si videyo a li menm li an règ, videyo sa gen pou l pibliye sou tout sit lan e tout moun ap gen aksè pou yo gade l lè sa ou pral. Ann ale, n ap klike sou soumèt. Nou pa klike sou soumèt paske videyo sa li la deja. Si n al poste videyo sa la, y ap siprime l, m ap pèdi doub pwen an. Ann anile li. E se te yon egzanp mwen t ap montre nou trè klè. Sa se fason ou kapab poste videyo a. Ok. Kounye a la kòman ou kapab egzamine pwofil ou pou wè mod de pèyman ke yo asepte yo. Ki tip de pèyman ke yo asepte sou Music King. Pou fè sa ou prale sou pwofil ou. N al sou pwofil. Pa egzanp, avan n al nan pèyman, ann egzamine pwofil la. Sa se pwofil mwen. Ok, sa se pwofil mwen. N ap wè m se yon ewo. M se nan ewo. Ok, li an kreyòl la. Ok, mwen gen 45 759 pwen an total. Jodi a mwen fè 471. Pou pi bon m te fè, m te fè 1240. Ok, pratikman avan m te fè 1240. Sa e, se imajine w, w ap fè 1240 pwen pa jou. Jodi a sèlman m fè 471 pwen. San m pa fè anyen. Se moun ki vin sou link mwen yo, moun ki pataje videyo m yo. Pa bliye tou, lè w poste yon videyo, chak grenn moun ki gade videyo a, ou fè pwen. Li pa sèlman lè ou poste videyo a. Tankou si m poste yon videyo, si gen 100 000 moun ki gade videyo sa, mwen gentan gen 100 000 pwen ki chita sou kont mwen k ap tann mwen. Èske w konprann? La m annik parèt, m al sou Western Union, mwen fè yon retrè 100 dola. M pral montre nou kòman sa bèl, e m pral montre w kòman w fè yon retrè san pwoblèm. Ann swiv. Nou prale sou pèyman. Avan, ban montre w kòman pran link ou an. Link sa a, w ap ka pataje l avèk nenpòt moun, e nenpòt moun ki enskri sou li, w ap ka fè lajan. Ann ale, nou prale nan montre. Ann fè w la ap make afiche, oubyen l ap montre w yon bagay, non, m pa raple m, men se an, kòm an kreyòl, m ye wè l make afiche an franse, li pral tradui an kreyòl, li make montre. La, se link lan, ok. Mwen gen 4 moun ki moute sou link mwen an, ok. Sòl total mwen an se 45 000, mwen se yon ewo, dakò? Klasman, ewo, sòl kouran, 45 000. Ok, gon moun ki kòmante videyo m nan. On videyo m poste, yon moun kòmante, pa bliye. Videyo, menm videyo sa ou poste a, se yon bagay ki easy, easy. Pa bliye, menm videyo sa ou poste a, si moun, on lòt moun gade l, li kòmante l, yo ba w pwen paske yon lòt moun nan kòmante l la. E si moun nan gade l, yo ba w pwen paske lòt moun nan gade l. E si moun nan li menm, li pataje l, yo ba w pwen paske moun nan pataje l. E si moun nan vote l, yo ba w pwen paske moun nan vote l. Se yon bagay ki trè easy, trè fasil. M pral montre w kòman. Sa se link ou an. Kote ki make li ye. Partagez ce lien sur les réseaux sociaux avec vos amis et votre famille pour gagner. Sa vle di, plis ou pataje lyen sa a, men ni w ap pran klike sou ti bouton nwa a, link lan ap make kopye. El make copiar, ok, an telefòn mwen espanyòl li make kopye. Yon fwa ke ou fin kopye l la, kounye a la, ou pral pataje l avèk zanmi w, fanmi w sou Facebook, WhatsApp, di yo al fè lajan sou sit sa, depi yo moute, ou fè kòb. Ann ale. Kòman pou retire lajan? Pou retire lajan, li trè senp. Ou konprann? Li trè senp. Nou prale n ap klike sou pwofil. Ou prale nan pèyman. Ok? Nou prale nan pèman. N ap klike sou pèman. Lè li rive nan pèman, nou prale li di w chwazi la méthode qui vous convient. Si n t ap tradui, n ap di chwazi metòd ou plis bezwen an, oubyen chwazi metòd ou renmen an, oubyen chwazi metòd ou vle a, oubyen chwazi metòd ou santi k ap bon pou ou a. Egzanp, eskiz, egzanp, nou genyen kòm metòd de pèyman, yo genyen. Pa bliye yo di w note ke nou pouvwa itilize kreyòl la ti jan malouk lè l ap fè kèk tradiksyon, e sa fè yo pa itilize kreyòl sou majorite sit yo, men m wè Mizik King li menm li chwazi itilize kreyòl, sa fè m plezi, koz se lang pa m, men nou konnen fòk nou gon yon ti amelyorasyon e bò kote enèji pa nou an fason pou lang nou an li menm li kapab valide. Ok, lè yo di note ke nou pouvon itilize e peye otomatik. Ok, yo di w yo note ke yo ka itilize yo ka itilize sistèm sa a, metòd pèyman sa ou pral pran la, yo kapab itilize l kòm metòd de pèyman otomatik. Pa egzanp, ou kapab pran PayPal, ok. Nou gen PayPal, nou gen MonCash, nou gen Western Union. Ann eseye fè yon retrè Western Union. Pou nou wè sa ap di n. Convertir vos points en argent Western Union maintenant. Waw! Quel design! Ok? Ou wè la, design la li trè senp, pa konplike, li trè senp. La, yo di pou m konvèti pwen m nan an Western Union. Yo di la, mwen ki gentan gen 45, epi tou yo rapid vit la ap tann ou pou yo fè w repons. Sa vrèman nice, man. Ou wè la, yo gen yon sistèm de chat. Pandan w ap fè rete a, si w ta gen difikilte, ou kapab pale avèk yo. E ann eseye a ekri yo pou n wè. Ann di I. Ok. Fòk ou ranpli fòmilè. Pwoblèm, ban m mete Mayko. Email Mayko. Ok. Je ne reçois pas mon paiement. Mes points diminuent. Problème avec mon compte Music King. Je ne reçois pas mon paiement. Ann ale, sa se pwoblèm, sa se pou pale avèk yo si toutfwa ta gen pwoblèm avèk pèyman. Epi nou gen ki lang ou vle. Èske se fransè? Èske se kreyòl ayisyen ou vle pale avèk yo? Èske se anglè? Èske se espanòl? Mwen mete kreyòl. Epi mwen chwazi yon sèvis. Èske se pèyman oubyen jeneral? M pran pèyman. Ok, epi yo di, Je comprends, reconnais que mes données personnelles seront traitées et transmises conformément au règlement général sur la protection des données RGPD. musicking.net cookie. Je reconnais, ok? Ou klike sou li, epi ou di, commencer le chat. Ok, la, nou kòmanse, n ap pale avèk, nou gen Romano Pierre. Ok, nou gen Romano Pierre, ann ekri l, ann teste, n ap teste. I. Ok, n ap teste. Ok, gon notifikasyon ki moute a chak fwa w ekri yo. Ok, n ap teste avèk Romano Pierre. N ap swiv pou nou wè èske y ap reponn nou. Ann ba yo yon ti tan. Ann ba yo yon ti tan tou kout. Ann ba yo yon ti tan tou kout pou nou wè. Bon, nou poko jwenn feedback yo, nou poko jwenn feedback yo. Ann swiv pou nou wè, ok. N ap swiv pou nou wè èske y ap reponn nou, èske y ap reponn nou. Jiska mentnan nou poko jwenn mesaj yo, men èske y ap reponn nou alavni? Ann swiv pou nou wè. Koz nou ap pale avèk yo la. Ok. Etan done ke nou yo poko fè n repons, men ajan li menm li online lan. Ok, ann ba yon feedback, ann di, Ann di go. Ok, ann di, yo di pou sinyale. Ok. Nou pa ko jwenn feedback yo. Ok. Donne ke nou, yo pa ko reponn. Sa ka rive ou gen twòp moun k ap ekri w pou moman la, nou pa twò presipite. Ann fè yon ti fè minimize chat lan. Ok, ann rete sou pèyman. Ok, la nou gen pèyman Western Union, nou gen 100 dola, nou gen 200 dola, 300 dola. Ok, 400 dola, 500 dola. Dènye limit lan se 600 dola nou ka ap retire pa Western Union. Pa egzanp, nou gen 100 dola ki pou nou ka ap retire a 45 760 pwen. Oh, m bliye konbyen pwen m gen, m pral gade mwen, nou gen 45 760 pwen, n ap kapab retire 100 dola ameriken. Epi nou gen pou 15 000 pwen, non, 150 000 pwen, n ap kapab retire, men 150 000 pwen, points sur le solde après ce paiement, votre solde sera de 150 000 points automatique. La nou gen 300 000 pwen pou 300 dola. Ann eseye pou nou wè si n ap retire 200 dola. Music King Paiement, vous ne pouvez pas effectuer ce retrait Western Union car vous ne disposez pas de suffisamment de points. Pour effectuer ce retrait, vérifiez que votre solde dispose du nombre de points requis pour effectuer ce retrait. Vous avez 45 760 points disponibles sur votre compte de base. S'il vous plaît, gagnez plus de points pour pouvoir effectuer ce retrait. 45 760 points, le nombre de points que vous avez. Ok? Sa vle di nou pa ka fè yon retrè Western Union paske nou pa genyen sifizaman de pwen pou nou fè l. Nou pral eseye fè yon retrè MonCash. Ann eseye MonCash, n ap klike sou MonCash. Mwen m pa Ayiti, m pa gen telefòn MonCash, m pa ka fè retrè MonCash, men n ap teste l avèk moun Ayiti yo, etandone n ap fè l pou Ayiti. Si w gen pwoblèm avèk PayPal, n ap fè l pou ou avèk MonCash. Nou genyen convertissez vos points en argent MonCash maintenant. Consultez, etc. Ok? Ok, la nou gon lòt ajan ki rejwenn nou. Ok, nou gon lòt moun ki rejwenn nou. Nou gon lòt moun ki rejwenn nou. Ok, nou gon lòt moun ki rejwenn nou. Nou gon lòt moun ki rejwenn nou. Ok, nou gon lòt moun ki rejwenn nou sou sit lan la, si n ap gade nou gon lòt demwazèl. Waw, yon lòt bèl demwazèl ki moute la, ki pral pale avèk nou. Avan nou reponn li, ann ale klike sou retrè. Ok, pou retrè MonCash lan, ann reponn li, pou nou wè sa l di nou. Ki ton mesaj wè? Ok, li gentan reponn nou, se Rosna. Hi, bonswa, kòman nou ka ede w? Ok, nou rete, bonswa, mwen vle fè retrè. Ok, la. Ok, la, li gentan ap ekri nou. Ok, la, li gentan. Ok. Li gentan ap ekri nou, ou konprann? Li gentan ap ekri nou. Ok. Ok. La, li ekri nou. Ok, si n ap swiv la, mèsi paske ou konfime. Konbyen pwen ou gen? Ok, mwen gen 45 000 pwen. Ok, nou pap twò rete sou chat lan pou n pale avèk yo. Ann ale, ann ale, ann fè retrè MonCash lan. Pou fè retrè MonCash la, pa egzanp, n ap retire yon dola, n ap klike sou retrè. Ok, nan pwochèn pèyman, n ap moutre w kòman, n ap moutre w èske yo voye kòb la ou pa. N ap moutre w. Lè w rive la, ou ouvri sou Music King epi w wè, epi w wè la tou, ou wè MonCash. N ap klike sou Next. Yo di w, vous avez point de vente, ok, ok. N ap klike ok, MonCash, exact. Epi n ap mete prenon, non de fanmi, e email kontak, epi lè w ap mete nimewo telefòn MonCash ou. Yon fwa ke w mete nimewo telefòn MonCash ou la, epi w kreten la se 1 dola, epi kòd de tranzaksyon an ki se 9, kòd de tranzaksyon 9, epi w ap ekri 9 kòm kòd konfimasyon, epi w ap di retrè. Epi la, y ap voye kòb la ba ou pa MonCash. Se yon sit ki vrèman konfòm. Yo, m envite chak grenn nan nou pataje videyo sa le max posib, epi voye l bay tout zanmi w. Fè toutotan gen plis moun sou link ou, fè yon videyo tou, poste l sou YouTube, fè yon videyo poste l sou YouTube, pataje Facebook, pale de Music King, pale de li menm, yo, li vrèman nice, li vrèman nice, se yon bèl sit, m vrèman apresye l, so m felisite designer e devlopè an ki fè bèl travay sa, so m envite nou tout nèt pataje l, pataje l, pataje sit lan, men li vrèman bèl, konsepsyon an, n ap wè story, atis yo, yo, kòman ou ka mete yon story, ou ka mete yon story pa w, ou prale sou pwofil ou, Mete yon story ou prale sou pwofil ou, ok, sou pwofil ou la. Navigatè m nan gen yon ti pwoblèm. Ok, n al gade sou story an la, epi n ap gade istwa piblik lan la. La w ap ka klike, Rapid vit, ok. Epi w ap mete yon story nòmalman, men. Pa egzanp, ou ka mete yon videyo, ou pa mete yon ti story videyo. Ban m al mete yon ti story pou nou. Ban m al de yon ti videyo sou telefòn mwen. Oh, atansyon, bigay m kwaze vye imaj, aksidan, bagay Ayiti la, non, men. Koz bagay sa moute souvan. Ok, yon ti videyo fanm ala gita k ap fè spò. Sa se yon miraculouse yo di l lan. Ok, ann nou pibliye l. Yon fwa ke m pibliye l, yo pral di nou èske l pibliye. N ap tann notifikasyon an, nou pibliye story an. Ok, pibliye. Nou asepte, epi nou soti sou paj lan. Paske pibliye, n ap tounen sou pwofil nou. Pou n al wè èske story nou an pibliye. Nou prale sou pwofil, pou n al gad story nou an, èske l la. Nòmalman, ok. Nòmalman, story nou an deja la. E w ap wè pwofil mwen. Epi n ap gade, n ap wè story an k la, ki make Dona. Epi nou klike. Dona, fanm ala gita. Men story an. Yo, sa vrèman nice. Epi la, n kapab play li la. Ok, si n ap swiv. Sa e story an la ki gentan mete. Sa e story an m fèk mete la. Lè w met story, yo ba w pwen. Lè w pataje yon story tou, yo ba w pwen. Epi lè w gade yon story, fè aksyon story a mande a, yo ba w pwen. Se trè byen sa, se trè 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 byen, trè bèl vizaj, trè bèl sit. E m ankouraje chak grenn moun. Pa bliye pataje videyo avèk tout fan, tout zanmi, se te yon plezi. E pa bliye non pa m se Mayko. E pa bliye abòne avèk chanèl la, nou gen bèl feyton k ap vini, nou gen bèl feyton, bèl pwojè k ap vini. Abòne, pataje, se tout sa w ka fè pou ede nou, se abòne avèk chanèl la, n ap pote videyo. Demen semèn n ap pote yon videyo pou ou, n ap montre prèv de pèyman, kote ke yo peye nou tout bon an. Nou pral fè demann nan, nou pral retire yon gwo sòm la, si nou gen 45 mil pwen. Nou gen 45 mil pwen ke nou fè, mwen 45 mil pwen sa m kapab di, m pa gade 10 videyo paske se moun ki vin sou link mwen yo ki ban m pwen sa yo. Nou konprann? Se moun ki vin sou link mwen yo. So, demen semèn n ap fè yon maksimòm videyo, e kounye n ap pale w de retrè, kòman pou fè retrè. So, mèsi, n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo, epi tchaw!